Madi ki te 14 janvye 2024 la, lapolis espanyòl arete defansè FC Séville an Kike Salas, akize kote li enplike nan yon rezo pari ilegal ki pwofite avèk plizyè zanmi e manm nan fanmi l. Defansè FC Séville an Kike Salas akize pa otorite espanyòl yo kote l patisipe nan pari ki trike an favè zanmi pwòch li epi manm nan fanmi l. Selon kotidyen El Confidencial, yon tribinal de Morro de la Frontera nan pwovens Sevi ouvè yon ankèt bò kote jèn foutbolè 22 lane an, akize l pwovoke volontèman plizyè katon jòn pou fè manm nan fanmi l avèk plizyè zanmi l genyen lajan pandan plizyè match nan chanpyona espanyòl la. Genyen 2 lòt moun ankò ki vize nan dosye sa. Jèn foutbolè fòme anndan ekip FC Séville an, Salas, selon eleman ankèt yo revele pa plizyè medya, li te resevwa 10 katon jòn sezon dènyè a, ladann li pran 7 pandan 9 dènye jounen an, alòke klèb andalou an te deja asire l ap rete nan chanpyona espanyòl la. Nan dosye transfè, gen Marcus Rashford ki vrèman enterese pa ekip FC Barcelone nan, men atakan anglè a fè konnen ak ekip Blaugrana a fòk yo deside rapid, sinon l ap oblije fè chwa de yon lòt klèb. Toujou nan dosye transfè, Khvicha Kvaratskhelia, selon Fabrizio Romano, pral jwe anndan ekip Paris Saint-Germain an pou 5 pwochèn sezon k ap vini la. Nan blesi, Inigo Martinez ki te sòti sou blesi nan match Super Copa Espanyòl lan ke Barcelone te genyen Real Madrid 5 gòl a 2, klèb Blaugrana fè konnen ke Inigo Martinez pral pase 4 semèn andeyò tèren.